Frè m ak sè m dan le Seyè, ke Bondye beni w. Nou vin salye w trè fò dan le non presye de Jezi Kri de Nazarèt. Nou se ministè de konba, ministè k ap, ki se yon ministè de lapriyè, k ap entèsede. Dimanch si Dye vle, k ap 21, se fèt papa. Fèt papa, fèt manman fin fete, kounye a se fèt papa. Kounye a se medam yo k ap resevwa mesye yo. M vin di w yon bagay, ou menm ki se yon papa, e ou menm ki gen yon bon papa, onore papa w. Men se pa sèl jou sa a non pou w onore papa w, pou w rekonèt papa a se papa w li ye. Se pa sèl jou sa a pou w fè yon kominikasyon ak papa a non. Se pa sèl jou sa a pou w chita pou w pale ak papa w non. Si w gen yon bon papa, ou dwe toujou ap di papa, papi nou renmen w. Mèsi pou sipò w. Mèsi pou jan w kenbe nou. Mèsi pou edikasyon w ban nou. Mèsi pou kote w fè nou rive. Mèsi papa, paske w se yon bon papa ki pran reskonsablite w. Papa sa a, ou dwe onore l. E alenstan ke jou yo di dimanch si Dye vle se fèt papa, kisa ou ka bay papa sa a yon bagay ou pa t janm konn ba li nan jou pase yo, nan ane pase yo. Paske li se yon bon papa. Gen move papa tou. Pa egzanp, gen papa ki bay, depi fi a fin ansent, pitit la pou li, di li pa pou li. Epi l lage timoun nan, fi a, se fi a ki manman, se fi a k papa. Come on, papa sa yo, èske w merite pou yo onore w? Èske w merite pou pitit sa a onore w pandan se fèt papa? Non, pitit sa a, si l ta jwenn papa sa a, gen yon bagay li dwe fè pou papa sa a. Li dwe fè yon pla manje byen prepare epi l mete sèl zo ak pye poul ladan l, pote l pou papa sa a. Sa se yon ti blag. Ke Bondye beni nou. Ebyen, kisa n ap di? Onore papa nou, ni nan bon tan, ni nan move tan. Ou menm ki se yon bon papa, kontinye sipòte pitit ou, nan bon tan, ni nan move tan. Ou menm ki rete konekte ak papa w, kontinye rete konekte ak papa w. Ou menm k ap kontinye avèk edikasyon, konsèy pou pitit ou, kontinye avèk konsèy pou pitit ou. E pa pitit sa ap di li pa t egrèt ke l te gen papa sa. Wi, li te gen yon bon papa. Se poutèt sa, nou kontan dèske se fèt papa. Mwen menm, mwen poukò papa. M poukò papa, paske m poukò jwenn moun pou m kapab papa, pou m kapab fè yon timoun. M pa bezwen m fè yon timoun pou m lage l nenpòt fason. M pa bezwen m fè yon timoun pou se di y a pral di m kòman l ye. Fò m ka konn kòman l dòmi, kòman l leve, kisa l ap fè, kisa l p ap fè, kòman soti l ye, kòman antre l ye. Reskonsablite. E sa k fè m poko papa wi. Men m te ka papa jounen jodi a tou. Menm jan w papa, m te ka papa. E se poutèt sa m pote konsèy sa a pou ou. Toujou sipòte pitit ou nan move tan kòm nan bon tan. Sipòte l. Si l wè w pa genyen, men l wè si w te genyen ki efò w te kapab fè. E lè sa a, lè pitit sa a vin rive yon kote, pitit la ap di, si m pa fini lekòl, se pa, e pa paske papa m pa t vle, men se paske l pa t kapab. Se paske l pa t kapab. Men li te genyen nan li menm pou l te sipòte m. Li te genyen nan li menm pou l te ede m avanse. Se poutèt sa nou di tout papa yo e manman yo tou, nou dwe mete respè devan gason yo, respè pou papa yo, respè pou pitit yo, respè pou tout moun, paske papa yo vo anpil, anpil enpòtans nan zye lemond. Ebyen, si w se papa, m onore w, m kole de pla men m ansanm pou ou, pou m di w bon konba ak pitit ou, ak fanmi w. Reskonsablite se yon reskonsablite. Ke Bondye beni w e m deklare sou lavi chak papa ki wè ane sa, m deklare sou lavi w dans le nom précieux de Jésus, ke Bondye fè w wè plis ane toujou, ke Bondye fè w kontinye sipòte fanmiy lan, sipòte chak grenn pitit ou gen, dans le nom précieux de Jésus-Christ de Nazareth. Tchaw, ke Bondye beni w.